Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. La nécessité du salut. E anndan emisyon sa, e jodi a nou ta dwe wè e la nécessité du salut e konplè, men nou pap kapab paske e se yon sijè ki vrèman laj. E pandan mwen ap salye tout fanatik emisyon an, e tout fanatik e François Jude yo, mwen salye w. E tout moun ki te deja abòne avèk chanèl YouTube pa nou an, nou felisite w e nou di w mèsi e bonswa. Nou salye tout e kòlèg konpatriyòt nou yo ki deja e ap swiv nou, ki ap pataje video nou yo. E nou diw mèsi, kenbe la e pa lage. Ok, kontinye travay ansanm avèk nou, kontinye e Bondye pap janm sispann e beniw. Alò ou menm ki potko abòne, gade pa ezite fè sa, al abòne avèk chanèl e YouTube François Jude lan e ou pap janm regrèt chak fwa wap gade nou. Alò se youn nan fason tou ou ka ankouraje nou avanse, ede nou, ede nou avanse vers l'avant, ou montre nou ke ou apresye travay la, ou montre nou ke ou renmenl. Se sèl fason ou ka ban nou love la, se abòne epi just like video nou yo. Ok, mèsi avèk ou menm ki ap gadem. E mèsi paske ou pral pataje e video nou yo. So, jodi a nou gen yon sijè e ki se la nécessité du salut. Ok. Poukisa yon moun ta bezwen sove? Se a poukisa yon moun bezwen sove? Kòm souvan, nou toujou ap tande moun ap di yo pa bezwen aksepte Jezi Kris pou yo sove. Alò, mwen menm, mwen se yon òm ki vrèman laj, e nan emisyon sa, mwen pa gen dwa pou m di tout sa m vle ladan l. Men fòk mwen di, jan moun yo abitye di l la dèfwa tou. M pa kont avèk oken ide moun. Gen moun ki pou, gen moun ki kont tou. Gen moun ki di yo pa bezwen aksepte Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl yo. M pa kont moun sa yo. Gen yon pati moun tou ki di fòk yo aksepte Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl yo e pou yo ka gen lavi, e pou yo ka sove. So, ann al gade. E, èske moun sa yo gen rezon? Èske yo pa gen rezon? Anndan emisyon sa, nou vin etire dout nan tèt moun. N ap mete tout moun nan limyè. Ok, nou pa vle moun rete e egzakteman nan fènwa, tandiske François Jude la, l ap bay, l ap bay bèt. Ok, donk nou vle tout moun jwenn yon bagay. Ok? Byen. Men moun sa yo, se moun ki panse pafètman yo bon. Moun ki toujou ap di yo pa bezwen aksepte Jezi Kris e pou yo sove a. Se de moun ki panse e pafètman yo bon. E tout sa yo fè se de bagay ki bon nèt ale. Sa rann yo pa dakò bezwen chache Jezi Kris kòm Sovè. Yo pa bezwen chèche Jezi Kris mentnan kòm delivrans yo, kòm Sovè yo. Se paske yo panse yo bon. Wè lè ou panse ou bon, e tandiske ou manke yon pakèt bagay. Lè w panse ou bon, ou pa bon ditou. M ap vin avèk mo a. Dèfwa moun sa yo ki di yo pa bezwen aksepte Jezi Kris kòm Sovè yo a, yo di yo bon, yo pafè. Kesyon m ap poze, èske gen moun ki pafè? Èske moun sa yo bon toutbon? Èske moun sa yo gen rezon pou y ap di yo pa bezwen aksepte Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl yo? Hein? Men si m ap reponn, m ap di non, yo pa gen rezon. Gen moun k ap di, Jude, poukisa w ap di yo pa gen rezon? E pa sa? Fòk mwen di nou, mesaj sali an, se youn nan mesaj, si m ta ap di ki plis ke enpòtan nan Labib. Mesaj le salut. Se youn nan mesaj ki plis ke enpòtan nan Labib. Gen moun k ap di, Jude, poukisa se sa w di? Hein? Anndan emisyon sa a, e konsa nou ye. Mesaj sa a, paske se entèvansyon dirèk Dye nan lavi lòm. Tande byen. Entèvansyon dirèk Dye nan lavi lòm, jis pou l delivre w, jis pou l ka sove w anba tout kondanasyon, e pou menm soti anba kòlè Dye. Tande byen. Konbyen moun ki pa t ap renmen sòti anba kòlè Bondye? Konbyen moun ki t ap renmen kòlè Bondye tonbe sou yo? Èske w t ap ka sipòte kòlè Bondye? E nou bezwen gen yon koneksyon dirèk avèk Bondye pou evite kòlè Bndye tonbe sou nou. E jodi a, sa rann mwen di w sove se youn nan nesesite pou lòm. Lòm bezwen sove. Lòm bezwen soti nan eta yo santi yo konfòtab la, tandiske yo pa konfòtab vre. Sove se youn nan nesesite lòm plis bezwen. Sove lòm plis bezwen sa pase tout bagay. Nan lavi kretyen an, sove se youn nan bagay ki endispansab nan lavi lòm. Answa, sove endispansab nan lavi lòm. Malgre lòm kondane anba men Dye, paske lòm peche, oke, paske lòm peche, lòm kondane. Ok, now, e se sa k fè, e se sa k rann lòm resevwa lanmò. E se sa k rann lòm resevwa lanmò. Ki lanmò lòm resevwa avan? Lòm mentnan, lòm resevwa sa yo rele lanmò espirityèl. Lòm mouri egzakteman espirityèlman. Ok? Lòm resevwa lanmò espirityèl. Sètadi, lòske lòm separe avèk Bondye, nou di ke lòm mouri espirityèlman. Lanmò espirityèl se separasyon lòm avèk Dye. Kounye a, plis ke lòm mouri espirityèlman, lòm separe avèk Dye, ou pa nan prezans Bondye, sa vle di ke ou kondane. Gon grenn bagay ou pral bezwen konnen. Nan Women chapitre 5 vèsè 12, li ap eksplike Adan peche. Avan tou, gen moun ki gen dwa ap di, e gen moun ki souvaman di sa, yo pa peche. Donk, se sa k fè, okòmansman, mwen te li grenn vèsè sa a. M te li Women chapitre 5, e Women chapitre 3, vèsè 23, ki di, Tout lòm, tout moun fè peche e yo vire do bay Bondye. Se li k te di, Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Nan vèsè 12 lan, nan vèsè 12 lan, Women chapitre 5 vèsè 12 la, sa Pòl ap ansenye se egzakteman sa. Peche antre nan mond la a pa un sèl òm. Plis ke peche antre nan mond la pa un sèl òm, Tande byen. Lòske peche antre nan mond la pa yon sèl òm, lòske tout moun peche, gon grenn bagay m bezwen konnen. M bezwen konnen kounya lòm bezwen pou l sove. Lòm bezwen pou l sove. Pliske lòm mentnan peche. E Women chapitre 5 vèsè 12 l ap eksplike C'est par un seul homme le péché est entré dans le monde. Ok, pliske l di peche a antre nan mond la gras avèk mesye Adan. Ok, gras avèk deklarasyon sa Pòl fè, Li refere nou egzakteman avèk sa k te pase nan jaden an. Tande byen. Women chapitre 5, vèsè 12. Pòl ap eksplike peche antre nan mond lan gras avèk mesye Adan. Epi, deklarasyon sa a, li refere m, li fè m santi avèk e ki sa k te pase nan jaden an. Kounye a, gen moun ki gen dwa poze kesyon, y ap di, men Jude, e ki sa k te pase nan jaden an? Nan jaden an, w ap wè egzakteman la chute de l'homme. La chute de l'homme. E, tande byen. San nou pa bliye, Adan, Adan, se te premye, se te premye èt kreye pa Dye. Plis ke Adan, se te premye èt kreye pa Dye, E Adan se premyè moun tou ki peche. Ay, nou pap konprann. Adan se li ki fè eksperyans peche avan tou. Adan, premyè èt kreye pa Dye, e Adan se premyè moun tou ki fè leksperyans peche. NB, Si m ta di note byen. Pa bliye abòne avèk chanèl la ok. Just like epi pataje videyo nou yo. Paske ou nan emisyon e François Jude but lè ou la m panse wap jwenn kèk bagay kanmenm. Ok NB. Ki peche mesye a te fè? Ki peche Adan te fè? Sa se kesyon nou te ka poze. Alò tout moun te ka poze sa. Ki peche Adan te fè? Paske tout moun ap di Adan peche, Adan peche. Men ki peche l te fè? Ki sa k te pase? Peche Adan te fè a, li pa t lòt ke la dezobeyisans. Adan te dezobeyi Bondye. Men peche a wi. Kounye a, se sa k fè m te ka di, se sa k fè yo defini peche kòm la désobéissance de la parole de Dieu. Plis ke peche mentnan, Adan, ki sa l te fè nan jaden an avan yo di ke l peche a? Plis ke li dezobeyi Bondye, ebyen, an definisyon m ka defini, m ka defini peche pou m di, peche se la désobéissance de la parole de Dieu. Èske nou la? M pa konnen èske nou kòmanse la. Paske, ki sa Adan te fè? Ki sa Adan te fè? Kounye a, ki sa li te fè nan jaden an? Li te manje, manje fwi a. Li te manje fwi a vrèman. Dye te ba l lòd pa manje l. Dye te bay mesye a yon lòd pou l pa manje l, epi l manje l. Ok. M pa vle pale san Labib. M pral di nou sa k te lòd la. Nan Jenèz chapitre 2, vèsè 15 a 17. Nan Jenèz chapitre 2, vèsè 15 a 17, tande byen. L ap eksplike l, Labib k ap pale. Lòske Labib pale, se reyalite. Men sa l di, nan Jenèz chapitre 2, vèsè 15 a 17. Li di konsa, Letènèl Dye pri lòm e le plasa dan le jaden d'Eden pou le kiltive e pou le gade. Vèsè 16, li di konsa, Letènèl Dye dòna set òd a lòm, Tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Men, tande byen, men, men kondisyon an. Tande byen, ha ha, men kondisyon an. Men, tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Kounye a la, men lòd Dye te pase l la. Li te di l konsa, piga l manje ab ki bay konesans byen avèk mal lan. plis ke li vin konnen sa yo, osea plis ke, li di konsa, ban m fin li l, li di konsa, Car ce jour où tu en mangeras, tu mourras. Li di konsa, le jou menm ou manje fwi sa a, ou manje arb ki bay konesans byen avèk mal lan, lòske w vin manje l, ou konnen kisa k byen ak kisa k mal lan, w ap mouri. Èske nou la? M nan epizòd 1. Pase demen si Dye vle m ap vini avèk epizòd 2 a. Li di Adan konsa, Jou menm ou manje arb ki bay, osea ou manje fwi ki bay konesans byen avèk mal lan, w ap mouri. E koute, pawòl Bondye pa manti, sa Dye di a e sa l ye. Epi, Adan pral rive, Adan pral rive pi devan. Avan mwen rive pi devan, youn nan bagay mwen vle di avèk tout oditè, oditris mwen yo. Kèlkeswa dezobeyisans yon lòd fòmèl ou vyole, w ap gen yon konsekans. L ap gen yon konsekans dèyè l. Ok? Tout sa ou vyole, l ap gen yon konsekans dèyè l. E kòmsi yon moun ki ta travèse semafalo an e but pandan gen limyè wouj, ou mèt atann ke pi devan ou pral peye konsekans la. Lòske Dye pase Adan lòd sa, epi Lòm, pa bliye, lòm t ap viv alèz nan jaden an. Lòm t ap viv alèz, lòm te ere. Lòm pa t konnen sa k te rele soufrans. Lòm pa t konnen egzakteman sa k te rele grangou. Lòm pa t konnen sa k te rele travay. Epi, Adan pral dezobeyi la pawòl de Dye. Plis ke Adan vin dezobeyi la pawòl de Dye, epi, e, li di, lejou menm ou manje l, w ap mouri. Kounye a, ki sa k pase? Adan pral mouri, li pral resevwa sa yo rele lanmò espirityèl. Nan tout tip de mò ke nou tande k ap pale yo, se lanmò espirityèl ki vini avan. Poukisa? Paske se li menm ki te premyè komèt nan jaden an, paske se te separasyon lòm avèk Dye. La mentnan, vin gen separasyon lòm avèk Dye, lòm vin dozado avèk Bondye. Yo pa fas a fas ankò. Èske nou la? Lòske sa yo vin pase, ebyen, m pral bezwen konnen, m pral bezwen konnen ki sa k ka pase apre. Se sa k fè m di, lòm nan, lòm nan bezwen e pou l sove. Se youn nan pi gwo nesesite lòm. Se youn nan pi gwo sa lòm bezwen. Youn nan pi gwo bagay lòm bezwen se sove. M pa konnen a konbyen ke ou pral sezi sa m ap di a. Pa konnen a konbyen ke ou pral konprann li. Men youn nan pi gwo bagay, youn nan bagay mwen te ka di ki primòdyal nan lavi lòm, e youn nan bagay ki lòm nan pa ta dwe viv san li, e sove a. E youn nan bagay mwen te ka di ki plis ke enpòtan nan Labib, ekstrèmeman enpòtan nan Labib, se sove. Jodi a, m vle di sa. Chak sa ou dezobeyi, chak dezobeyisans gen yon konsekans dèyè l. Chak dezobeyisans gen yon konsekans dèyè l. Chè ami, m envite w swiv rès epizòd yo. Demen dimanch la, n ap vini avèk epizòd 2 a pou ou. Epizòd nimewo 2. W ap jwenn li demen si Dye vle. Avèk François Jude. Pa bliye pataje videyo an. N ap fin fè w konprann egzakteman nesesite e sali an. Donk, jodi a nou kòmanse, men nou pa ka fini l paske se yon sijè ki laj anpil. Ok? la nécessité du salut. E answit tou, e jis pou nou ka fin fè w konprann e istwa yo, m panse ke demen si Dye vle, e nou ap ansanm ankò nan emisyon François Jude lan, e w ap gen aksè pou e pale. But lòt semèn nan nou pral kòmanse pa bay minit e avèk moun ki pral reponn avèk kesyon nou yo, moun ki ap kòmante avan anba videyo nou yo. But nou pral kòmanse bay minit, w ap just kite nimewo w pafwa, but pou nou mete minit sou telefòn ou. Ok, chè ami, mwen renmen nou, je vous aime.